Pou li. Ou pa lage pyès idantite moun sou rezo non. Epi ou efase lè w fini. Ou mèt ouvri tout. Wi, ou ka ouvri tout. E mwen k ouvè, ou mèt ouvri tout sa w vle. Se jan. Men kenbe. Fò w kolabore. Fè ti bay sat la pou mwen. Sa w ye? Se pou yo ye. M ka Men m di w ka ouvè. Sa w ye? Anyen, man. Gad, gade jan nèg ap konplike. M pa konplike. Mwen m di w ka ouvè. Sa w ye? A, nou bezwen wè. Non, m pa konplike. Ok, men monchè, men non. Sa k pase, mesye? M pa vle kamera sou mwen non, mesye. Ou mèt mete kamera men. L ap pi bon toujou. Men li konsa. Ouvè pou m wè. Eben m ouvè m demare ba w men li. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè sa anndan. Sa w fè? M pa wè non. Jiska prezan non chasè ye. Sa kote w di mesye ye? On tè ye, bòs. On tè. Pou fè kisa? Ou mèt ouvè, ou mèt ouvè ban mwen. Jodi a m ap fè mirak, ni pantalon. W ap fè mirak jodi a. Malèt yo. Pase pa isi. Fouye a pòt twòp. Fouye a pòt, nou fouye a pòt. Men li bòs la. Men sa k anndan la. Ou wè ka manje w? Sa e sa se ye. Men sa k anndan bòs la. Sa mèt tou ret la. Ok, pa gen pwoblèm. E sa? Sa pa ka rete tou? Ou vle pran? Non, se ou ki di non, w ap ke lage. Non, bon, bon, sa bon, m di w pa gen anyen ki konplike. Men mwen ba w yo. Zanmi m pran bagay ou. Non, m pa pran. Non, ou pa lage la non. W ap pran jete lòt kote. Pran l mete l nan valiz ou. Ou pa ka mete fatra la, monchè. Ok, ou fini mèt ou fè. Mèsi anpil, frè. Dakò, pran. Non, non, misye poko fini non. Sitwayen, w ap retire sa k nan fouk ou a pou mwen. Sa k nan fouk mwen? Wi, sa k nan pantalon. Kisa? Ou fini? Nou konnen se travay nou n ap fè. Mwen m pa di anyen, m pa nwi. Non, mwen pa. Non, m pa Nou jwenn ka sa yo deja. Dènyèman, se nan pakèt lè. E moun sa, kisa nou ye? Sa se, li pa fò. Li pa fò. Ou soti se fò li. Pa verwouye. Ou soti se fò. Frè, frè legliz. Sa fè nou frè, frè legliz. Sa vle di, frè a pa Lè m ap monte, m monte avè l. Ti fò la, Si l la pase reklame l. Men w pa ka rele misye non. Ou pa ka fè nou kominikasyon. Non, m ka rele. Kòman fè pa ka rele? M ka ba w nimewo l. Rele, li gen enfòmasyon. M ka ba w nimewo l. A se pyès sa moun ou pa jwenn jamè. Sitou nan tan sa ou pa frajil li ye. Kote w sot ak sa? M te ba w 2, ou ban m 3. W ap mete sa kote w te pran. Pase pa t nan pòch, se sa k sèvi, sa pa sèvi. Se yon paspò mò ye, bon li fini deja, men m pa jete l. A ki paspò? A ki paspò? Pou mwen li ye, men m pa konn si w pran l. Kote w te pran l? Kote w te retire l? Kote w te mete l la? Menm mwen m pa sonje nan ki pozisyon w te mete l. Ou pa sonje? Mete l la pou mwen. Rele moun nan fè l. Ban m mete tout kote m te pran yo. Non, sa nan pòch mwen m te retire l. Kòman li pran nan men m pou m mete l la? Anben, w ap chèche. Ou kanmenm byen avè m, epi ou fini mal. Kisa w vle? A ki paspò a? A e pa sa m di w. Pou ki moun paspò a ye? Se la nan valiz la, se la w pran mete. Ki pa anyen mèt la. Mwen renmen si ou foure men w pou yon bagay, ou ranje yon bagay. Mete, fè, wè malèt la kòman ye? Ou deranje, ou pa ranje menm jan. Ou panse djòb a kòman ap travay? Non, ou p ap travay avè m non. Men travay w ap fè. Fè travay ou. Ah, ou gen lòt travay pou fè? E si m pa ranje, sa w ap fè? Ah. Ah, ou wè m ap arete w? Fè travay ou byen. Wè menm gade atik mwen, misye pe gaye yo, gade mwen gaye yo. Sa w ap chèche, w ap jwenn li. Tande? W ap jwenn li. Sa yon bagay w ap chèche, w ap jwenn li. Tande? Ok, boss. Ou p ap jwenn li. Pa gen pwoblèm. Nou wi. Pase mwen, kon bagay w ap chèche, w ap jwenn li. Enspektè, w ap akonpanye mwen. Pou misye di kote m te pran paspò. Ou pran yon paspò nan valiz misye epi di kote m te pran l e depoze. Finalman e paspò misye li ye. Se paspò li ye, se pou lòt moun pa dakò. Ok, prete m li sa. Mwen mete l la. Non, non, mèt kite l kounya la. Non, mèt kite l. Non, mèt kite l. Mèt kite l. Pa goumen. Wè mwen jey pou. Ok, n ap pran l nan biwo a paske paspò a fini l pa dwe nan men w ankò. Non, li gen viza ladan. Li gen viza ladan. Sa gen viza 5 an ladan. Wè si w wè m konsève se paske. Tande, poukisa w pa klipse ak sa k valab la? Sa ki bon an klipse ak li. Non, se prensip la sa. Sa menm li fini. Yo wè de. Sa pa klipse yo. Wè fwontyè nèg, ou pa konn prese ladan non frè m. Non, m konnen m pa prese pou. Non, lakay mwen, e nèg Wanament pou ye. E la, lè a mete. E mwen pa rekonèt mwen. Alò, mwen okipe. Kòm m pa rekonèt ou a. Ah, ou a, mwen ta mal. Se nèg Jakmèl. Nèg Jakmèl. E, vin m ba l ou, m ba l ou. Monchè, fè rapid, monchè, enspektè. M pa prese, m di w sa. M pa prese, lakay mwen m ye. Kòm se nèg Jakmèl m ye, ou ka gade sa. Si w vle gade sa. Gade sa. Se pa nèg Jakmèl m ye? Ou pa janm konèt mwen menm menm menm. Machann peso m ye la devan otèl kreyòl la la nan soti a la. Pa grate tèt ou monchè. E ti moun isi a m ye. Vodouyizan ye nèg. Vodouyizan ye. Vodouyizan ye. Non m pa vodouyizan. Men nou wè machann yon ti pousyè tè. Sa ti pousyè tè sa vle di? Ou mèt di. Non monchè se Jean Claude. Ti pousyè tè a sa l vle di menm? Èske se kadè ou gen pwoblèm ak li pou sa? M konn wè li jwe kadè non nèg. Nèg an. Non oh non. Pa fè sa. Non pa fè sa. Bon moun. Wanament. Natif natal. Kote m soti. Mande sitwayen la di w kote m soti se wè kaka. Si w vle ban m bon. E pa mwen ki pou di w kote m soti. Pwopriyetè Wanament m ye bay. E timoun la m ye. Wa e ri m ap ri avè nou. Kòm m ka fè gen pwoblèm avè w. Bon e sèvis w ap ban m. Ban m sèvis an mwen. Ou fè ban mwen? Ale non, ba yon lòt plas. Zanman, di nou non, ti pousyè tè sa w mache avè l la poukisa menm? Pousyè tè sa, poukisa menm? Nou pa konn ti pousyè tè. Ou mache avè l nan sachè, poukisa? Fin fè sa n ap fè a mesye. Enben kounye a la, sa n ap fè la kounye a la? Antanke Ayisyen, pa fon ti pale avè nou. Pa blag n ap bay mesye, pale avè nou. Ban nou ti detay non. Ti pousyè tè a poukisa? Ayayay. Ou di nou pa vodouyizan, men poukisa w mache ak l? Chaje. Vodouyizan sa li ye menm? Eksplike m mesye sa vodouyizan ye. Ou di nou. Non, ti pousyè tè a di nou poukisa. Kout men w ap bay. Ba nou yon kout men. M ta byen renmen gon ti pousyè ladan l. Hein? Pousyè tè a sa li ye. Pou pwoteksyon mache avè l? W ap oblije ale kote m soti a, w ap pran tè a kote w soti a. Nèg ki bò, nèg ki bò. Poukisa tè sa bon? Wanament 6 pou lavi, nèg Site Lapè. Ou konn kote a? Poukisa tè sa bon? E kesyon sa poukisa? Non, nou menm nou te ka pataje avèk oditwa. Nou bezwen konnen avan n ale kote w soti. Mesye rete avè mwen tande. Mèsi anpil. Ou fè nèg yo, ou enpresyone nèg yo wi la. Mèsi. Menm wè polisye yo pè wi la. Poukisa yo pè? Se paske yo pat vle manyen tè a. Fin fè sa n ap fè a, fin fè sa n ap fè a, n a di. Non, ban nou, ban nou, ban nou. Mesye fin fè sa n ap fè a pou di m pou m vire. Tè a, ban nou ti esplikasyon sou tè a.